Bonjou, bonswa, sa va depann de lè w ap gade videyo sa. Ou sou yon chanèl ki rele Kale Mete Plis Enfo, w ap jwenn nou sou Facebook e nou sou YouTube. Jodi a nou vin ak yon resèt pou ou pou moun ki fè opresyon. Li fèt avèk siwo myèl, li fèt avèk zonyon, li fèt avèk yon bagay yo rele jiwòf. Ok, men kòman ke ou prale fè resèt sa. Men avan menm nou kòmanse antre nan resèt la, n ap di ou toujou abòne avèk chanèl YouTube sa. A chak fwa nou lage yon bagay ou kapab jwenn li avan lòt moun yo, epi pa bliye pataje li. Nou pral moutre w kòman pou abòne avèk chanèl YouTube nou an, epi lè w fin gade li w ap pataje li, epi ou pral fè lòt zanmi w abòne avèk nou. Pa bliye si telefòn ou an anglè w ap subscribe li, si li an fransè w ap abòne li, epi w ap bay dwèt la. Epi sa, epi w ap share li avèk yon lòt zanmi oubyen w ap pataje li avèk yon lòt zanmi. Nou pral kòmanse resèt la. E se yon resèt jan nou di w la, li fèt avèk zonyon wouj, li fèt avèk siwo myèl, li fèt a yon bagay ki rele jiwòf. Gade byen pou wè jan ke n ap fè li. N ap koupe zonyon an, e lè n fin koupe zonyon an, n ap mete l nan yon resipyan. E resèt sa li bon pou moun ki fè opresyon, pou moun ki pa ka dòmi, pou moun k ap soufle anlè. W ap pran ni yon kiyè maten, yon kiyè a midi, yon kiyè aswè. Lè w fin fè resèt la, w ap mete li dòmi nan seren. Epi demen maten lè w leve, w ap kapab itilize l. Fò l pran seren avan menm ou kòmanse itilize l. W ap gade avèk mwen. Pa bliye, a chak fwa ke w ap fè yon resèt, toujou lave men w. W ap gade avèk mwen jan m ap koupe zonyon an. M ap koupe zonyon an, m pral mete l nan resipyan. Lè m fin mete l nan resipyan, m ap mete jiwòf, m ap mete siwo myèl. E m ap di w mèsi paske w pran san w pou gade videyo sa. E m ap mande w, ou menm ki gen yon zanmi, ou menm ki gen yon frè, ou menm ki gen yon kouzen, fè videyo sa rive jwenn yo, pataje li, epi fè yo abòne avèk nou. W ap jwenn nou sou Facebook, Kale Mete Plis Enfo. Gade avèk mwen byen, la, mwen mete zonyon an nan resipyan. La, m mete zonyon an nan resipyan. Ok, n ap gade avèk mwen la, m mete zonyon an nan resipyan. Kounya la, lè m fin mete l nan resipyan an, kounya la, mwen pral mete dlo ladan l. Dlo m pral mete ladan l nan, se pa dlo pou m melanje l avèk siwo a non. Se dlo pou mwen lave zonyon an. Epi sa, apre sa, m ap jete dlo a. Sa ka rive, li ka gen yon ti dlo tou piti pou l kapab deleye siwo myèl la. Gade avè m byen pou kapab byen fè li. Lè ou fin fè l, ou fin mete tout bagay ladan li, w ap mete li dòmi deyò. Pa anndan kay non, deyò w ap mete l dòmi pou l kapab pran seren. Lè l fin pran règ seren li, demen maten lè w leve, w ap pran li, w ap antre avèk li. W ap kòmanse itilize li yon kiyè maten, yon kiyè a midi, yon kiyè lè w pral dòmi. Epi, w a ban m repons. Lè w fin fè li, ou jwenn repons, ou pral anba paj YouTube mwen an, ou pral fè yon ti kòmantè. Nou bezwen bon kòmantè, nou bezwen move kòmantè pou n kapab fè plis efò avèk chanèl YouTube la, avèk page Facebook Kale Mete Plis la. Pa bliye, Kale Mete Plis, nou gon emisyon chak jou priyè midi, priyè a minwi, nou vle ou pataje paj la avèk lòt zanmi pou yo kapab plis wè l. La, nou mete jiwòf, gade byen pou wè, nou mete jiwòf ladan ni. Lè n fin mete jiwòf ladan ni, kounye a nou pral bwase li. Gade byen pou wè, nou bwase li, ok, n ap bwase li, byen bwase. Sa se jiwòf la nou mete la kounye la. Kounye la nou pran siwo myèl la. Nou pral vide siwo myèl ladan. Ok, nou pral vide siwo myèl. Pa bliye, fò konn avèk ki siwo myèl w ap sèvi. Pa achte siwo myèl nan men nenpòt moun. Gen siwo myèl y ap vann ki pa bon, se sik la yo boule yo fè siwo myèl. Fò w achte pi siwo myèl la. Pa bliye m te di nou nan yon lòt resèt ke m te fè, m te di nou siwo myèl bon pou anpil bagay, zonyon bon pou anpil bagay. Nan lòt resèt ke m pral gen, m pral fè la, kote ke m pral pale nou ki efè siwo myèl avèk zonyon, avèk jenjanm kapab fè ankò. E pa bliye, abòne avèk chanèl Facebook nou Kale Mete Plis Enfo. La n ap bwase li la, ok, la n ap bwase li. Lè n fin bwase l kounya, gade avèk mwen, gade avèk mwen la, ok, la n ap bwase l, gade byen pou wè, nou fini. Kounya la, nou prale pran li pou nou al mete li dòmi nan seren, epi demen maten pou n kapab itilize l. E m ap pwofite di ou mèsi, mèsi anpil paske w fè nou konfyans. Nou fèk kòmanse, nou fèk drape. Travay la pa piti. Se avèk ou nou kapab rive. Pa bliye pataje videyo avèk lòt zanmi w. Pa bliye voye li bay yon kouzen w. Pa bliye aplike resèt la jan ke Kale Mete Plis esplike w li a. Konsa w va jwenn yon rezilta e w va pibliye l avèk yon lòt zanmi e w va kite yon kòmantè pou nou. Nou di w mèsi paske w t ap gade show sa. Nou di w mèsi paske w p ap regrèt e nou di w mèsi w ap toujou rete avèk nou pou yon lòt resèt ankò. Epi pa bliye w ap jwenn nou.